Suze, m rele w la, m vle w tande m. M konsyan, m konsyan de tout erè ke m fè, e sitou avèk bagay Rose lan. Mwen regrèt ke sa te pase nan lavi m. Men m vle w ban m yon dènye chans nan lavi m. Dènye chans, pandan m al lakay ou, m jwenn ou a pi bon zanmi m, ou bezwen yon chans? Men li k t ap plede fòse m ki koz sa rive. Fòse w? On bebe w ye? Di m yon lòt bagay please. Sa m pa ka tande l. Suze, m pa t ko grandi. Se yon lòt moun ki anfas ou an kounye a. Franchman. Gen de reyaksyon ou p ap janm jwenn lakay mwen ankò. Mwen grandi kounye a. Se te bagay m te lekòl, men kounye a m gen plis matirite. M kontan w grandi. Suze, ban m yon dènye chans pou w wè diferans ki gen lakay mwen an kounye a. Yon dènye chans pou w ka brize kè m ankò? Sorry, okay. It's okay. Ooh, Jin, ou pa ka chita dèyè a. Se pa Uber ki vin chache w jodi a, se zanmi w ki vin chache w. Oh my God, ok, ok. An jwèt konsa, si Dada te rele m, sa vle di l te debloke m. Mesye, pou di si l ta tande m kite avèk madanm bout pwoblèm sa, li pa ta ban m yon chans mesye. Dada m nan cheri. Jin te vin la. Sa w di m la? Jan w tande a. Jin te vin la? Sa l vin fè nan biznis lan la? Sa l vin fè kote w nan biznis lan? Li bezwen madanm li back. Bèm. But ou konnen. Ou dakò? Ou asepte l? M a Jin lontan, m konn Jin. Mwen konn Jin, m a Jin lontan. Mwen ka wè nan li gen yon chanjman. E sa k fè w di w p ap vann kay la ankò a? Misye pran konsyans manman. Hi baby, kòman w ye la? M anfòm wi cheri. Kòman w ye? E, ban m di w, kote w te ye la? M te kot kouzin mwen an, m t al kote l la. Kouzin? Ki kouzin sa? M pa kwè Dany ap padone m menn. Paske m fè tout, gade, m fè tout sakrifis menn, kòmsi mete m byen ba pou m gen madanm mwen bak men Dany pa ban m ankenn koulwa menm pou m pase menn. M dekouraje amò menn. Non, Jin, monchè, ou pa ka pale de dekourajman menn. Kòman dekouraje a, brother? Ou konn kòman bagay la ye a, lavi a se pèseverans li ye, bro. Bon, avan yè m ale nan ofis Dany an menn, m al pote flè pou Dany, si w wè jan Dany resevwa m menn. Men Jin, sa w te ekspè? M konprann ke m fè Dany mal, m konprann ke m fè l tò menn. Men si w konnen ke w fè l tò, Jin, fò w aksepte ke li menm tou l gon jan pou l reyaji, frè m. Oh, ebyn sa kap fèt la? Nèg poze, nèg poze. Gade non, sot pale a Jeff. Tout bagay sou kontwòl wi. Jeff 3 wa, back to Boston. Fwa sa, se pou tout bon. Wè la, fwa sa, e pa ti bagay zèl pijon, ti zèl toutrèl non k pral regle. Bagay zèl èg.